Bon, nou, se yon plezi, maten an la nou gen yon nouvèl. Coucou mes amours, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm, nou tout byen pa la gras de Dye. Nou pa wè jan m ye, jan kè m kontan paske mwen anfòm. Nou pral maten an la. Nou pral achte kèlke bagay pou nou met nan kay la. Kèk ti bagay nou te manke, nou pral achte pou nou. Nou konplete, ou konnen kay toujou ap manke bagay. Yeah. E sa k manke ou pral achte, ou pa kite tout bagay fini. Ann akonpaye nou, ann akonpaye nou. Ann al avè nou, ann al fè makèt avè nou. Ok. Bondye beni w. Se yon plezi, maten an la nou pral nou pral. Coucou mes amours, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm, nou tout byen pa la gras de Dye. Nou pa wè jan m ye, jan kè m kontan paske mwen anfòm. Nou pral fè makèt maten an la. Nou pral achte kèlke bagay pou nou met nan kay la. Kèk ti bagay nou manke. Kèk ti bagay nou te manke, nou pral achte pou nou. Nou konplete, ou konnen kay toujou ap manke bagay. Yeah. E sa k sa t manke ou pral achte, ou konprann? Ou pa kite tout bagay fini. Ann akonpaye nou, ann akonpaye nou. Ann al avè nou, ann al fè makèt avè nou. Ok. Ok guys, sa se kote ap fè yon ti makèt la. Ann men fè yon ti makèt la avèk mari l, Sylvain. Ok guys. Bèl figi madanm nan. Kounya nan sitwon kounya, n ap achte sitwon. Ou wè kòman sitwon yo bèl isi an? Sitwon yo bèl. Gwo sitwon. Ou wè. M wè m pa kèk fwa, m di chéri li k pou pale. Ou wè kòman tomat yo bèl isi an? Tomat yo bèl. Chéri, kòman ou wè tomat yo? Bèl, vrèman bèl. Ok. Chéri m pap filme, m pap pale. Kòm e li k ap pale. M ap di l moutre bagay l ap achte yo. Donk nou vin achte kèk ti bagay ki pa twò bagay. L t ap achte. Kòman sa rele? Kòman sa w ap achte a kòman l rele? Pwavon? Non. Sa rele gwo piman dous Ayiti. Bon, m moutre nou bagay. Sa se wè bagay sa n ap gad la. Madanm mwen renmen l anpil. Pandan l akouche la, e sa l manje nèt. Sa rele melon. Hein? Ok. Nou rive nan vyann nan kounya. Ay ba ti vyann nan. Vyann isi, vyann isi tèt nèg. Epa vyann isi, pou achte vyann isi, fò w gen kè. Gen de fwa ou tou glise ouvè, w al nan, w al bò poul la. Poul la, poul la yon ti jan pi, pi trankil paske poul lan li pa. Se fò veye nimewo la wi. Li pa vrèman, yon 8 h 35, yon 8 h 33 yo ye. Li pa vrèman chè. Men, vyann nan tèt nèg. Cheri, kòman vyann nan ye? Tèt nèg? Tèt blan? Tèt nèg. Nèg. Ki tip de bagay sa yo? Kòman? Ah, sa e palèt poul. Sa yo 5 reyal. Non, 6 reyal. 5 reyal 99, 6 reyal. 33 yo ye, cheri. Kòl la 6, 835, men 833 yo ye. Cheri ap gade vyann poul. Ay, sa e poul an ke. Poul an ke yo, yo gen tout bagay ladan yo. Sa 1 kilo. Cheri pa vle parèt nan videyo a. Cheri, al pran nan. Sa e, m ap achte yon ti, m ap pran anpil vyann non, 1 kilo vyann. M te pran 1 kilo kochon deja, m ap sa yon, m ap pran 1 kilo vyann bèf. Gad sa. M achte sosis, kote yo ranje sosis? Hot dog. Sa e lengwis, m ap achte lengwis non. Cheri ap fè videyo l ap kouri. L ap fè videyo, l ap kouri. Wè, jete van men. Tèt li byen long. Li te byen lwen. Cheri, w ap fè videyo, w ap kouri. Ou pa dispoze w? Li pa dispoze. M ap filme pou li. Pandan se tan li menm l ap jwe. E li k ap fè. Sa kòman sa rele cheri? Kòman sa rele? Kanèl. Oh. Ou gade anpil li la. Ou pa konn sa w achte. Sou kès la la. Prèske rive sou kès la paske nou pral rive sou kès la la. Magi. Cheri gentan pase siy lan la, li fini, li pral sou kès kounya. Ok, nou pral peye. Nou pral pase machandiz yo. Nou pral pase makèt la. Silteple. Ok, se sou kès lan ye la. Sa w ap fè? Ok guys, zanmi nou yo. Kounye a n ap soti, n ap soti nan makèt lan la, ok. E n ap prale lakay nou, ok. Ou wè nou te koupe videyo a paske nou pa t gentan fè w wè e lè n t ap peye, etsetera, lè n t ap met bagay yo deyò. Se mwen ki t ap ede madanm nan, ou konnen madanm nan ansent, ok. Kòman l ye dèyè a? Yeah. E sa k rele Uber a? Sabe aqui também existe lá no Haiti também? O quê? Uber? É. Existe lá? É, pois é, porque existe no, nos Estados Unidos tem, na existe França. No mundo todo. No mundo todo, né? É. Tem Uber também. Aqui no... É, todo o país, né? Todo mundo hoje tem Uber. É como posso dizer? É como é universal, quer dizer, é mundial, né? É mundial. Mundial. Quem criou foi um coreano. Coreano? É. É? Uhum. Coreano, lá na Ásia, né? É. E... Coreano que criou a Uber. Chama, sabe o nome? Não, não Coreano. sei. Coreano é Ásia, né? É, da Coreia. Coreia, é. Coreia do Sul. É, Coreia do Norte. Ah, Coreia do Sul. Do Sul. É, lembra que a Coreia do Norte tava brigando com Trump, Donald Trump. É. Agora são amigos. Agora é amigo. Agora são amigos. Meu Deus. Que coisa, né? É. Ah, uma hora que Brigaram muito. Brincando e agora tá São amigos. São amigos. É, eu vi isso, eu fiquei muito assustado assim, porque vê a declaração dele, é. Sim, sim. Quer dizer, todo mundo fica com medo. Aí vai ter um terceiro. É, mas quem diz Brasil vai ficar do lado dos Estados Unidos? Dos Estados Unidos, com certeza. Brasil não. Vai, vai, com certeza. Porque Estados Unidos Mas quer assim, fazer ó, comércio com o Brasil. Mas não sai a Terceira Guerra Mundial. Ah, não vai, né? Não, não sai. Se yon plezi, se yon plezi, se yon plezi. Ou menm ki t ap asiste videyo a. Bye. Bye, bye. Repete vant mwen, wi. Ok. Donk, ou menm ki kontan wè fanmi sa, kontan wè fanmi Sylvain. Se toujou yon plezi pou nou avèk ou. Nou te pote yon ti vlog pou ou maten, kote nou t al fè yon ti makèt. Ou menm ki te renmen videyo sa. Yon ti makèt. Ou menm ki te renmen ti videyo sa, ki te renmen ti vlog sa. Donk, pa bliye pataje l, epi kòmante, epi ou menm envite zanmi w, envite youn, twa, kat zanmi w. 10 000, 15 000. Abòne avèk chanèl la, epi kenbe, ann kenbe kontak ansanm. Yes. Bondye beni w, se yon plezi. Amèn. Alelouya. Ciao, à la prochaine. A yon lòt videyo n ap wè. Bye.